Èske w vin fè nou kalite foutbòl la toutan? E jwe w ap jwe a. Bon men dwòn mwen gentan sou tèt nèg yo la m ap kontwole yo la. E ou m ta renmen mande si w pare pito, paske mwen m gentan prè lontan la mwen menm. Ebyen oke gason m, bon bagay, nou gentan sou wout la nou prèske rive. Rete fokis, n ap bò kou. Ti mesye byenvini lakay mwen jodi a e nou konnen se ansyen korekipye m nou ye e nou pase anpil kalamite ansanm. M envite nou la jodi a paske n gen anpil bagay pou n pale. Bon, mesye m panse gen anpil bagay ki pase nou pa konnen. Pou m kòmanse avèk nou m ap di nou mwen m a Messi jodi a se de ènmi paske m deklare misye lagè. M panse nou chak ki la mesye se yon gèrye paske n se foutbolè, yon foutbolè vle di yon gèrye. Alò lè w deklare yon nèg lagè w pa konn sou ki fòm l ap vini, fò w toujou prepare nenpòt jan l vini. Alò se pou sa m reyini nou la jodi a, pou nou vin ede m batay pou kouwòn sa ke nou konnen m merite. Paske m pa konn sou ki fòm misye ka vini, an ka ou l ta bay replik, n ap avè m. Bon, m pa konn pou lòt nèg yo a, men mwen menm nenpòt jan gè a vini, m ap kanpe avè w menm. M pa bezwen konn rezon, m pa bezwen konn kòz la. Avè w m kanpe, avè w m ap mache. Bwa kale. Bon, mwen Ronaldo, m panse w konn pozisyon m deja nan bagay sa. Depi w te gentan mennen m la, ilèvre ke m te gen chans jwe nan menm klèb a misye, men ou konnen mwen, m avè w e boul grenn mwen ye. Sa vle di si misye ta vin pou gè, m panse se yon gè l deja pèdi depi davans, paske e nou gen kanibal yo la. Ou gen Pepe la se yon kanibal, ou gen mwen la se yon lòt kanibal. Vini sèlman ki inosan. Wi ann ale non frè m, m panse m pale anpil koze wi. Bon, ti mesye, m pa kwè m gen twòp bagay pou m ajoute paske m panse Ronaldo deja fin di nou tout bagay. Kounye a sa m gen pou m fè, m pral mennen nou antrene, m pral aprann nou tire. Paske aprann nou tire, se sèl mwayen de siviv nou si ta gon atak nan konba sa ke nou vle mennen an. Frè m yo, zantray mwen yo, deja m ap di nou mèsi pou prezans nou. E misyon sa nou pral mennen jodi a e pa yon misyon k piti. Misyon sa batize pou non M10. Pou m byen di nou frè m yo, se pa ke m pa gen mwayen pou m ta peye yon gwoup mèsenè pou fè misyon sa pou mwen. Men m jis santi misyon sa, li sipoze fèt a nèg de konfyans. E pale de konfyans, se pale de nou. Kòman n ta fè konprann mesye pou valè sakrifis ke m fè nan foutbòl, pou valè goumen m goumen pou m rive wa foutbòl la jodi a, epi pou Cristiano ta vle, yon klakman de dwa konsa, pou m ta al fè yon deklarasyon pou m di ke m pa t janm merite kou wa foutbòl la, se li k merite l, se li k wa, epi m ba l kouwòn nan konsa mesye. Èske n twouve l t ap bèl mesye, pou valè batay m batay pou kouwòn sa? Ou serye ak sa w ap di a mesye? Kòman pou Ronaldo mande w yon bagay konsa menn? A ki enterè menn? Pou ki mwayen l mande w sa? Vwala! Pa gon moun ki t ap janm dakò sa, poutan se laverite. E se pou sa tou m lanse operasyon sa ki se M10. Aswè a la mesye, m dekrete lapèmanans fò n antre kay mesye a ansanm avè m pou m al dèyè madanm mwen, kèlkeswa jan sa ye. Alò, deja nou m vle nou konnen se yon pati de sakrifis li ye, paske nou pa konn kisa k ap rezève pou nou lòt bò a. Paske misye k deklare yon lagè, Siman misye gentan byen prepare, paske li konnen m p ap bese lèbra konsa. M bezwen konn konbyen nan nou ki avè m aswè a la pou motive yo avè m la, pou n antre avè m aswè a la. Ann ale mesye, ann ale, ann ale, motivasyon, motivasyon, pa gen tan pou pèdi, ann ale, ann ale, ann ale. Ale, ale, let's go, let's go. Fè! Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Bravo, vini. Anpl. Frè m, depi lontan n ap batay ansanm, nou pase mizè ansanm, ou batay anpil pou rive sa w ye jodi a. Nan lavi, tout sa w merite, ou pa gen dwa kite okenn moun vin pran l pa lafòs nan men w. Alò kidonk, mwen menm m deja prè deja, jodi a pou n al rekipere madanm ou nan men misye, kèlkeswa sa k prè pou l rive an, mwen m deja prè pou m asime l. Bon, mesye, misyon sa se yon misyon mwen m gentan benyen ladann pase m nan kè bagay la, nou gentan fè anpil pakou mwen menm a Messi. Men, Messi, premye kesyon m vle poze w, paske w konn nèg yo jèn, nèg yo poko gen esperyans, kòman w konte antre anndan an menm? Èske w gon plan deja, ou gon plan alabaz ki prepare pou sa? Ok, sa se yon bèl kesyon Ronaldinho. Pou byen di w, si w ap gade devan m nan la w wè m a yon pakèt bèl ekran sofistike, w ap wè m ap moutre w plan kay misye tout bagay, sa vle di m pa enfòmatisyen, se paske m gen yon jeni ki kache dèyè tout bagay sa yo. M gon ti piti la, m ap prezante nou misye tou. E misye k pral gide nou tou pandan misyon sa. Misye gen plan kay la de A a Z. Sa vle di, se misye ki an chaj tout bagay sa, nou pa bezwen pè. Se kòmsi misye li pral jere nou nan misyon sa. Sa vle di, n ap djè aske tout bagay byen prepare. Epi, Ronaldinho, sa w pral fè pou mwen, frè pa m, ou pral montre nèg yo kòman pou yo manevre yon zam byen. Menm ke ou konn tire deja, menm sa k poko konn tire ditou, tout moun nou bezwen tout moun nan batay sa. Bon, deja mèsi frè m yo, pa bliye ke konsantrasyon an, fokis lan, se madanm mwen li ye. Nou pa gen dwa a lerè. Nou gen grenn, n ap fè l, nou konn fè l. Frè m, ou pa poukò w nan konba sa, nou avè w jiskobou. Bon bagay Nene, bon bagay. Ann ale Neyma, ann chanje pozisyon, bon bagay. Bon, ti mesye, moman verite a rive. Aswè a n ap pati nan konba. Youn nan deviz ke m vle nou mete nan tèt nou ke ansanm nou fò. Nou pral batay ann ekip. E nou pa pral vann po nou. M pa vle pèsonn mete nan tèt yo yon espri de negatif. Paske konba sa a, nou dwe genyen l e n ap genyen l. Nou se M10, nou pa pè pèsonn. M konte sou nou. Nou sonje m te pale nou de yon piti k ap gide nou. Ebyen, se misye n ap gade dèyè m nan nan ekran la a, e misye k ap jere nou pandan tout misyon an. Sa vle di misye se yon ti jeni, avèk misye nou pa bezwen pè anyen, nou gen kontwòl tout bagay. M ta renmen nou chak ki la a, met vwa nou ansanm pou n di nou se M10, ansanm nou fò. Nou se M10, ansanm nou fò! Yamal, ban m kontwòl. Èske w gentan lokalize foutbalè yo? E jou ap jou a. Bon men dwòn mwen gentan sou tèt nèg yo la m ap kontwole yo la wi. Yo m ta renmen mande si w pare pito paske mwen m gentan prè lontan la mwen menm. Epi ok gason m bon bagay nou gentan sou wout la nou prèske rive rete fokis n ap ba w kout. E la m ap pati Ronaldinho. Ok mesye n rive, tout nèg desann, tout nèg desann. Ann ale, ann ale, go, go, go. Mesye, tout nèg mete nou an pozisyon. E nèg ka grenad la, prepare w, prepare w. Ok, tire! Anmwey mesye yo atake nou mesye boule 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 Oh shit aah. Gade Yamal, ou konn sa w fè pou mwen? Chache lokalize madanm mwen pou mwen pou m konn kote l ye egzakteman, m ap voye men al dèyè l la paske bagay la cho la menm anpil kout bal ap tonbe la, se desperasyon an fèt, nou pa ka fè kòmsi bagay la vin pi agrave la. Lokalize madanm mwen, ban m kontwòl li pou m al dèyè l. Madanm ou toujou nan direksyon sid. Kote l ye a li gon gad ki anfas kacho a k ap siveye l. Ou mèt fè nèg yo pran direksyon sid. Kote l ye a pa gen twòp echanj de tir. Avanse pi rapid. Oke. Toupe la papa, desann zam ou. Desann li. M ap tire w. Desann zam ou genlè fou. Mwen menm k an priyorite. Pa desann pou m ap tire l la. Ah ah, m ap tire w. Desann zam ou papa. E mwen k an priyorite la. M ap tire l, desann zam ou frè m. M ap tire w wi. Ale kouri baby, al pran machin nan, ale kouri, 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 vit, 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 ale, ale. Mesye repliye, mesye, m gentan pran madanm mwen, repliye, repliye, repliye. Gè la twòp pou nou, mesye, repliye. Ok, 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 nou jwenn mesaj la, ok. Ou ta menm di ann ale, ann ale. Mesye di nou ann repliye. Oh men! Ou ta menm di ann ale, mesye di w bay vag. Mesye, m pran bal, m pran bal. Shit, man, lè m ap di misye ann ale, men tèlman m ap vini, m ap vini. Mesye, fè goumen si pou mwen. Ou mèt kontinye avanse. Ronald Junior, fè goumen si pou mwen. Ale, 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 m ap tann ou. Fè vit, fè vit. Nou ap kontinye avanse bò kote m nan pa tounen. Yo, m ap soufri anpil, menn. Kenbe zantray, kenbe, nou prèske rive, nou prèske rive zantray, kenbe, kenbe. Tande m, senatè, tande m, tande m. Nenpòt jan, men fò fè m. Fiti ou konprann ou pa ka ret nan prizon men e chèf ou ye men ou kapab, ou kapab senatè ou kapab. Aya, aya, ti krezi, aya, aya, tande, tande, tande. M ap fè w soti, m konnen se dwa m pou m fè w soti paske w ap travay pou mwen. Men fò w poze w, peyi a kòmanse gen lòd, ti pap. Fò w poze w.